M ap li pou nou yon powèm Rudyard Kipling ke mwen menm mwen tradui an kreyòl, ki titre Si. Si. Si ou ka gade fòs ponyèt ou k ap detwi, san ou pa di yon mo pou rekonstwi. Oswa ou pèdi nan yon kou gany plizyè pati, san yon jès, san yon soupi. Si ou ka nan yon relasyon damou san ou pa fou, si ou ka fò san ou pa sispann dou, pandan ou santi yo rayi w ou kenbe lanmou, ou pito lite epi defann ou. Si ou ka sipòte tande pwòp pawòl ou yo malòtchè degize pou eksite moun sòt, pou w ap tande manti k ap soti sou do ou nan djòl yo, san ou pa bay manti sou yo tou ki tripòt. Si ou ka rete onèt pandan ou popilè, si ou ka rete patizan pèp pandan ou nan pouvwa, si ou ka renmen tout zanmi ou tankou frè, menm si yo ta pwouve ou lekontrè. Si ou konn medite, obsève epi aprann, san ou pa devni mefyan epi malfektè. Pou w reve men san ou pa kite rèv ou gen kòmann. Pou w panse san ou pa yon pansè. Si ou ka sevè san ou pa anraj. Si ou ka brav san ou pa enpridan. Si ou konn jan pou w bon ak jan pou w saj, san ou pa moralis ni pedan. Si ou ka triyonfe apre defèt epi fè fas ak toulède san kouri. Si ou ka kenbe kouraj ou ak tèt pandan tout lòt yo ap pèdi. Alòs, wa yo, dye yo, chans ak laviktwa ap tounen esklav nan pye ou. Epi sa yo vo plis pase wa ak laglwa. W ap yon gran gason, pitit mwen.